Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou se Lafwa Tech. Nan videyo pase yo, nou te moutre w anpil bagay sou Windows, nou te moutre w anpil, anpil, anpil bagay. E nan videyo sa, nou pral pale de Word. Nou pral moutre w anpil bagay sou Word. E nou pral moutre w kijan w kapab seleksyone yon tèks byen fasil, byen rapid pou seleksyone yon tèks. Epi, nou gen anpil lòt ti detay n ap vini nan lòt videyo k ap vini yo, n ap vini pou n ap pote pou nou anpil bagay, kijan pou agrandi tèks lan, kijan pou chanje stil ekriti an, kijan pou fè anpil bagay nan Word. Ok, nou pral moutre w kijan w kapab seleksyone yon tèks byen fasil. Pou seleksyone yon tèks, li trè fasil pou seleksyone yon tèks. Gen plizyè fason tou ou kapab seleksyone tèks. Ok zanmi m, nou prale konsa. Pou seleksyone tèks lan, w ap pran kisè an, w ap mete l devan l, ou rale souri an, ou rale souri an, epi tou ou mete l devan tèks lan, oubyen ou mete l la. Ok? Sa pral depan de kisa w ap fè nan tèks lan. Èske se tout w ap seleksyone? Èske se premye pati sa w ap seleksyone? Sa pral depan de ou menm. Men pou seleksyone tèks lan, se trè fasil. Ou mete kisè a swa devan, oubyen isi, oubyen isi. Ok, n ap mete l la, epi n ap fè yon klik. Lè m pale de klik, m pale de klik goch. N ap fè yon klik, baw, epi nou kenbe l. Wè, nou fè yon klik, epi nou kenbe klik lan. Apre sa, nou drage l. Ok, apre sa, nou drage l. Ann ale la, ou wè, wè, epi m lage l. Sa vle di, mwen fè yon klik, mwen kenbe klik lan, epi mwen drage l. Lè m fin drage l, mwen lage klik lan. Ok? Se konsa, zanmi m, pou seleksyone yon tèks, se trè fasil, oubyen gen lòt fason toujou, nou p ap fè videyo a long, oubyen si m ap seleksyone sèlman sa, sèlman aktyèlman, si m ap seleksyone l, sèl li menm, m mete kisè a devan l, epi mwen drage l sou li senpleman. Wè? Mwen drage l sou li senpleman. Yon lòt fason ankò, m ka fè doub klik byen rapid sou li. Papa w. Wè? Byen rapid sou li. Ok? Medsen an tou, si m ap seleksyone l, m mete l devan l, epi m seleksyone l, oubyen m al sou li, m fè doub klik. Èske w la? Ok, m ka ale sou klavye a tou. Sa se klavye a, m ka ale sou klavye a, m fè kontwòl, m peze kontwòl, e plis A. Wè, tout tèks lan li menm, li seleksyone. Lè m fè kontwòl plis A, kontwòl, m kenbe kontwòl la, epi tou mwen peze A. Tout tèks lan li menm ap seleksyone. Men se lè w ap seleksyone tout tèks lan nèt. Ok, ou fè kontwòl plis A. Se konsa zanmi m, pou seleksyone yon tèks, nou pa ba w lòt yo, men gen anpil fason pou seleksyone yon tèks. Se trè fasil pou seleksyone yon tèks. Se trè, trè, trè fasil pou seleksyone tèks lan, zanmi m. Kite nan yon kòmantè, kisa nou vle. Èske nou vle m kontinye avèk Word lan? Èske nou vle mwen kontinye avèk tout rès kou ki rete yo? Di nou nan yon kòmantè, epi di nou èske w konprann tou, oubyen si w pa konprann, pou nou kapab fè w konprann tout bagay, paske nou la pou ou. Nan videyo nou gen pou n vini, n ap vini avèk kòman w kapab agrandi tèks lan, e kòman w kapab chanje stil ekriti an, kòman w kapab santre tèks lan. N ap vini avèk anpil, anpil ti videyo pou ou. Men ou konnen zanmi m, nou pa ka fè videyo yo long, n ap jis ba ou l konsa, bout pa bout, pou jiskase ou menm ou ouvè laptop ou, ou ale sou Word, epi ou travay menm jan avèk nou. Nou se Lafwa Tech, nou te kontan avèk ou, n ap mande w tanpri pataje videyo sa nan tout gwoup, epi pa bliye kite yon kòmantè pou di kòman sa li menm li rive sou ou. Zanmi m, ouvè machin ou, fè menm bagay avè m, epi w ap wè ki rezilta l ap pote pou ou.